Frè m ak sè m yo, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Lapè Bondye avèk nou. Nou rive nan moman kote ke nou pral chache prezans Bondye. Prezans Bondye ki enpòtan nan lavi nou, ki enpòtan pou nou. San Bondye nou pa anyen, san Bondye nou pa kapab fè anyen. N a pral li nan Sòm 91. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen. Se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite w pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye w tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li, anyen pap rive w kote w kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè w pa bezwen kase pou malè ki ka rive w lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. Amèn, amèn. Se Sòm 91, vèsè premye pou fini nan vèsè 7. Sòm 91, vèsè premye pou fini nan vèsè 7. Sa a se asirans ke Bondye ban nou, frè m ak sè m yo. Nou pa bezwen pè. Moun ki chache pwoteksyon anba zèl Bondye, ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, kapab di, se Bondye ki defans li. Bondye fè n konnen nan Sòm nan, frè m ak sè m yo, nou pa bezwen pè pou bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè nou pa bezwen kase pou malè ki ka rive moun lajounen. Lannuit, frè m ak sè m yo, minui sa a nou tande a, minui, inè, dezè, twazè, katrè di maten. Humm, nou konnen lakay nou, se moman ki tèrib wi. Se moman anpil vye bagay, anpil bagay ap pase a minui sa, a inè sa, a dezè sa. Se moman malfektè itilize pou fè tout sa nou konnen yo ka fè. Men Bondye di nou, nou pa bezwen pè bagay ki ka rive nan mitan lannuit, bagay k ap fè moun pè lannuit. Nou menm nou pa bezwen gen krent. Anyen pa ka rive nou. Men sèlman, fòk nou fè respè nou tou. Anyen pa ka rive nou, se vre. Men fò n fè respè nou, fò n respekte prensip yo, fò n pa vyole yo. Li di nou, nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit. Anpil fwa ènmi an se lannuit li itilize pou l kapab voye vye maladi sou moun. Gen moun ki pa ka dòmi lannuit. Gen moun depi l mete tèt li nan kabann, li fèmen zye li. Li wè bagay ap vin fè l pè. Kèk fwa l wè zonbi manman l ki mouri depi lontan oubyen papa l oubyen yon frè. Depi l fèmen zye li, fòk vye bagay parèt pou vin fè l pè. Bondye ka retire sa yo pou ou. Gen moun ki fè anpil vye rèv nan nwit, wè yo nan batay y ap goumen. Sa boulvèse lespri yo. Bondye ka retire sa pou ou, se sa l di nan Sòm 91. Gen moun ki kouche, yo wè vye bagay vin byen avèk yo nan nwit lan. Kèk fwa moun nan lwen, moun nan wè l vwayaje lwen. Bondye ka retire sa pou ou frè m ak sè m yo. Gen moun mari de nwi, fanm de nwi, vye koulèv vin atake yo, vin byen avèk yo. Yo ta dòmi, yo pa kapab, yo gen pwoblèm pandan nwit lan. N ap di w Bondye ka ede w. Sòm 91 di nou sa. Bondye p ap kite epidemi tonbe sou nou. Epidemi ap fè raj nan moman sa. Li p ap kite epidemi k ap pran moun gwo midi touye nou. Kowonaviris la ap bay pwoblèm. Men nou di Bondye mèsi, li kouvri nou. Li kouvri nou. Nou di Bondye mèsi. Yo anonse gen lòt epidemi ki gen pou vini. Frè m ak sè m yo, k ap pi grav pase kowonaviris. Men Bondye di nou pa bezwen pè bagay sa yo nan Sòm 91. M ap envite w pou w li sòm sa chak jou, Sòm 91. Bondye di nou pa bezwen pè epidemi k ap atake moun gwo midi. Nou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit. Bagay sa yo pa ka fè nou pè paske Bondye la. Ou menm ki pa gen somèy nan nuit, ki pa ka dòmi, depi w fèmen zye w, se vle bagay ki parèt devan w. Priye Bondye pou l chase bagay sa yo pou ou. Bondye ka ede w. An nou priye Bondye. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, aswè sa a nou vini devan prezans ou. Nou koube devan majeste ou pou nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou, mèsi pou favè ou, mèsi pou Pitit ou Jezi Kris ke w te ban nou pou kapab sove nou anba peche. Mèsi pou le sacrifice de la croix. Mèsi Senyè Dye pou tout sa ke w fè pou nou. Mèsi pou sa w pa fè pou nou. Mèsi pou sa w pral fè. Nou mande w padon pou peche nou, Pè. Ou va gen pitye pou nou. Senyè, nan moman sa, nou pote ba ou moun ki an difikilte yo, ki pa ka dòmi lannuit depi yo fèmen zye yo, yo wè mari de nwi, fanm de nwi vin viv avèk yo, vin byen avèk yo. Kote, Senyè Dye, koulèv vini pou atake yo. Kote moun sa yo, Senyè Dye, pandan y ap dòmi, yo wè yo lwen. Yo wè yo nan gwo batay, nan gwo toumant. Yo pa konn kisa pou yo fè. Nou pote, Senyè Dye, moun sa yo ba ou, ou va delivre yo. Nou remèt yo nan men w, Senyè. Genyen moun ki konn wè yo mouri, yo menm gentan antere yo. Yo wè yo nan gwo batay nan nwit lan. Gen moun si tèlman y ap goumen nan nwit lan, lè yo leve yo konn bouke, yo santi yo sòti lwen. Senyè Dye, n ap mande w pou w delivre moun sa yo. Moun ki gen mari de nwi k ap atake yo, gen fanm de nwi k ap atake yo, n ap mande w pou w delivre yo, Senyè Dye. Yo va glorifye non w. Moun ki pa gen somèy yo, paske Satan ap atake yo, ap jwe avèk yo, ap jwe avèk lespri yo. N ap mande w delivre moun sa yo, debarase yo de Satan le diable. Mèsi pou pwomès ke w fè nou nan Sòm 91. Ou di nou w p ap kite epidemi tonbe sou nou gwo midi. Ou p ap kite epidemi atake nou. Mèsi dèske w kouvri nou fas avèk epidemi sa a, kowonaviris. Ou pa kite nou pran ladan, ou kouvri nou. Yo anonse gen lòt epidemi ki gen pou vini. Nou di w mèsi dèske w deja kouvri nou. Nou konte sou ou rete avèk nou, rete bò kote nou. Pwoteje nou, Senyè Dye, kouvri nou. Nou konte sou ou. Nou remèt nan men w moun sa yo ki an difikilte, ki pa ka dòmi, ki pa gen somèy. Depi yo fèmen je yo, yo wè se vye bagay ki parèt devan yo. Yo konn wè y ap batay avèk zonbi. Yo konn wè yo tire flèch dèyè yo. Yo konn ap kouri, Senyè Dye. Yo konn wè yo tonbe nan barank. Yo konn wè dlo pran yo. Nou mande w pou delivre moun sa yo. Gen moun, Senyè Dye, se dyab nan bitasyon k ap atake yo, kote paran yo te sèvi vye bagay lontan. Men yo menm, remèt yo nan men w, m ap mande w pou delivre yo. Pa kite bagay sa yo gen viktwa sou yo. Fè ke se yo menm ki ranpòte laviktwa sou ènmi an, sou vye bagay sa yo, sou vye lwa, sou vye sèpan, sou vye koulèv. Delivre yo, Senyè. Pa kite anyen, pa kite ènmi an gen pouvwa sou yo. Nou remèt yo nan men w, Pè. Nou konte sou ou. Ou va delivre yo. Nou va glorifye non w. Nou priye w nan non Jezi Kris, li ki vi, ki rèy dèzaprezan e pou toujou. Amèn. Amèn.